Mwen menm m di l an kreyòl, rèv ou se manman reyalite w. Donk pa kite move kou, sa k ap pase yo vreman deprime w. Nou pa piti. M gen dwa pa gen mwayen, nou fèt nan yon fanmi ki trè modès, nou pa gen mwayen, men nou, lespri nou sèlman ka limite nou. Paske pa gen limit nan rèv ou, pa gen limit nan moun ou vle ye an. Ou gen dwa rete la jodi a, ou pa ka peye lekòl lan, epi w gade w wè paske w tèlman vle, ou goumen tèlman pou li, epi w gade w wè demen si Dye ve gon okazyon k ouvri pou ou, paske tu en auras tellement voulu, tu l'auras tellement voulu, l ap pase. M ap di nou, mare zenba nou, mare senti nou, paske lavi an difisil tout kote sou planèt lan. Men si w goumen, si w kwè, si w ret konfyan. Mwen m kwè gon Granmèt tou, m priye fò, m vizyalize, pa gen mwayen pou pa jwenn yon chimen. Kenbe la.